Cheri, malgre m konn desizyon m pran an, li pa fè w byen. Men m oblije pran l, pase mwen menm, m sanse tout travay m ap fè yo, m mèt zye pou fanmi m ap travay. Imajine w tout tan sa m genyen nou marye, nou pa janm ka sove yon timoun. Si pwoblèm nan te ou te nan men w, ou panse w t ap ret avè m fè tout tan sa? Cheri, sa pa nan mwen tou. Se sèl Bondye ki konn sa. Wi, men m oblije, m pa ka rete, m oblije ale. Mwen pa Bondye, men depi Bondye vle m sove pitit la, m ap sove l. Imajine w, menm nan travay la, menm zanmi, tout jounen y ap fawouche m, poukisa m ap travay? Tout lajan sa yo, poukisa m ap fè yo? Tout efò sa yo m ap fè yo, se pou pitit m ap fè yo. Cheri, m ap priye fò pou m sove pitit sa. Lè w ale a, kisa m ap fè? Men de tout fason, cheri, m pa ale pou w pèdi espwa, men m ale omwen akouchman mèt fèt dèyè do m, w ap rele m si pitit la sove. Men si l pa sove tou, mwen m avè w, n ap tou divòse, m ap tou ret lòt bò a. Mwen cheri, ok, m pa gen pwoblèm pou m ale, pou ale, men m kwè nan Bondye m nan, mwen menm m ap sove pitit sa. Mwen menm tou m ap ede w priye, paske mwen m t ap renmen gen pitit la tou. M p ap ka rete viv sitiyasyon sa ankò. Imajine w 3 timoun, ou pèdi 3 deja, m pa ka rete, m oblije ale. Malgre m konnen sa p ap fè w byen, men e pa fòt mwen cheri. Antouka m ap ede w priye. M ap fè tout sa k depan de mwen pou m sove pitit sa. Desizyon an m konnen l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou. Si sa pase dèyè do m, l ap pi byen. Hey, frè m, ou genlè pa janm fatige. Sè m, malere pa konn fatige non. Malere pa konn fatige. Paske ou konnen nou se malere, donk, fanmi nou se malere, donk se nou menm ki pou fè tout sa k posib pou n ede nou. Mezanmi frè, nou gen plis ke 2 mwa nou chita la. Nou pa, manman pa janm di nou anyen. Ou menm ki pi gran, ou ta soti w al wè sa k bon nan lari a pou nou. Ban m di w yon bagay, Kenya, ban m di w yon bagay. Bon, yon moun ki entelektyèl, ki fini avèk etid inivèsitè l nan peyi sa l pa ka travay. Epi mwen menm ki poko menm fini avèk etid klasik mwen, ou panse m pral jwenn yon bagay vrèman? Ou panse m pral jwenn yon bagay? Fòk mwen di w sa, tande byen. Wè, mieux vaut que mwen fè tout sa k posib pou m reyisi, epi pou m frekante menm yon inivèsite leta, demen si Dye vle m ap nan pozisyon pou m ede manman m. Ebyen frè m, tout òd. Ou konprann mwen? M konprann. Ok, m felisite w. Men Kenya, silvouplè pou m ede nou. Man, kote w prale man? M ap soti deyò a, m pral chache yon ti travay paske m pa ka chita ap gade nou konsa. Ok, m ap soti deyò a, mwen pral chache lavi. Ok? Manman, w ap soti pa menm pran 25 goud pou nou. Cheri m pa genyen, si m te genyen m t ap kite l. Menm mwen menm grangou tou m pa genyen, si m te genyen m t ap kite l pou ou. M pa genyen. M pa genyen madanm, m ap vini. Keno voye sou bebe mwen tande. Byen pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Wi. Oh Jezi, kilè ti pwès lan ap fini? Humm. Ebyen frè m ann dòmi, m grangou m al kouche. Ebyen ok sè m ale. Kathleen! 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 Ah, li genlè anndan. Kathleen? Dat m ap frape la, e pa dat m ap frape non madanm, kòman w ye cheri? Epi se la w chita w ap kriye? Sa w genyen? Konnen tout pwoblèm soufrans m ap andire yo. Mezanmi pitit, m frape tout baryè m pa tande moun. M oblije antre paske m konnen w ansent. Se vre? Ah, m gen anpil pwoblèm, m gen anpil pwoblèm la wi Osmith. Madanm ou pa oblije ap kriye paske w konnen depi moun ansent moun pa kriye paske ou ka fè eklanmsi, ou ka fè tout lòt bagay. Fò w pa kriye, ou pa sipoze ap kriye konsa. Ou pa konnen mari m leve l pati l kite m nan kay la. Li vwayaje oubyen l pati kite w nan kay la? Kòman sa? Li vwayaje, l ale nan vo li vwayaje. Oh, lè m fè pitit la depi m sove l l ap vini, depi m pa sove l l ap tou vini pou l ban m divòs. Sa w ap di konsa madanm? Sa vrèman fè m mal e sa fè m ap fè tout sa k depan de mwen pou Bondye fè m sove pitit sa. Mesye a pa konnen se ou k bay pitit, mesye a pa konnen se Bondye k bay pitit, kòman fè se ou menm l ap di si w pa ba l pitit epitou l ap kite w l ap ba w divòs, mesye a konnen e Bondye k bay pitit. M pa kont li tou non Osmith, depi lè m marye avè l la sa fè sou 4 M prale, m pèdi 3 deja. M konprann sa cheri men gen moun ki fè plis ke sa ki pa sove yo, ou pa oblije ap tiye tèt ou pou sa. Si se bagay rasyal sa e fòm konnen, men si se volonte Bondye tou fòm konnen, kòm e Bondye k bay Bondye pran, se Bondye mèsi, men si te bagay rasyal oubyen son moun ki ta fè sa, Non, fò m met pye m nan dlo pou m konnen ki fè chak kòmanse ton timoun m pa ka fè l. Mwen anfòm wi, e ou menm? Sa va, yon bagay m t ap mande w. Kisa l ye la ti cheri? Madanm, yon ti travay m ap chache. Pa gen pwoblèm pou moun pou travay non, m gentan gen moun k ap travay deja, sof ke m ka ede w, ki pwoblèm? Kòm ou di ou ka ede m, mwen ta te ka jwenn yon ti travay ou te ka fè m pou mwen, paske m gen anpil pwoblèm. Men sa n ap fè, w ap ban m non w, epi mwen menm mwen p ap ka tounen pou m moutre w lakay mwen, e nenpòt lè m ap vin chache w pou m ka mennen w lakay mwen, paske mwen te pi devan an la. Ou tande? Jolia, wi mwen rele Jolia. Ebyen nan ka sa cheri, m pap ka mennen w lakay mwen men m ap ba ou sa. Nenpòt lè m ap pase m ap vin chache w pou m ka mennen w lakay mwen. Ou konn sa w fè m la wi madanm. Mèsi wi, moun ki konn sa w fè m la. Ou wè timoun yo di m m avè san manje. Ou konn sa w fè m la. Non pa gen pwoblèm cheri. Mwen se fi tou. Ok? Pa gen pwoblèm. Mèsi wi. Dakò cheri. Mèsi anpil. Dakò. Ey, m te kite timoun yo san manje. Ay. Kèt mwen. Ey, madanm! Madanm! Gade! M t ap bliye mande w non w wi. Kòman w rele silvouplè? Ah, ok. Non pa m se Princess Safira. Princess Safira? Wi, cheri. Anben ok, mèsi anpil. Dakò. Dakò, Princess Safira. Ebyen, ban m di w madanm, m p ap rete non paske se pase m te pase wè w paske w konnen e zanmi m ou ye m pa ka lage w konsa. M pral an pwovens, m p ap la lè w ap akouche a non, men sof ke m ap priye Bondye pou ou pou akouchman an ka pase an byen. Anben ok Osmith, pa gen pwoblèm non. Ebyen m ale, piga w plede kriye non, tande. Bagay sa yo fè m mal pitit, yo fè m mal anfen. Sa m konprann sa cheri, m konprann sa, men fò w pa plede ap kriye. Anben ok Osmith, ale non. Ebyen dakò cheri. Lè w soti pa bliye fèmen baryè a. M ap fè sa cheri, dakò. Ok. Oh cheri. M pati kite w la m vini w ap kabicha sou liv la toujou pa t ka antre al fè yon ti kouche. Ah non m pa fè anyen. M oblije rete la epi m ti fatige. M te malè konsa. Kounye a w vini menm? Ah kounye a m wè pitit. Fè yon ti travay deyò a ou menm pa jwenn. Kounye a la Bondye fè pou mwen m kontre avèk yon moun la epi m ka ba w 100 goud. Kounye a m te bay sa pou nou. Kenya, kot Kenya? Kenya? Men mwen manman. Vini non. E, m soti deyò la m jwenn sa, men Nou kenbe ti pen sa toujou pou n kore kè nou toujou. Men sa pou al fè manje wi, paske m depi maten m nan lari a, men m pote sa pou fè manje ke nou. Mete l la toujou, manman. Ke nou. Mete l la. Ou di pa bon pou mwen menm, sa pa menm plen vant mwen menm. Sa pa plen, li pa plen vant ou? Mèsi frè m. A wa ba li ke non. Sa vle di ou pa konn manje ou menm pote 2 pen, ou achte 2 pen, ou ta ba li youn, ou pran youn. Li di l pa plen vant li manmi. Ke m ba li l pou l manje. Humm Keno pitit gason mwen. Jodi a m pran imilyasyon mwen chache travay humm. Vrèman manman. Li sa. Humm. Manman, gon chèz pou mwen. Konsa, gon chèz pou mwen. Manman, konn sa m ap di w jodi a? Mwen konnen vrèman ou pran imilyasyon pou mwen. Yo di w sa k pa sanble w pou nou. Men manman, mwen pwomèt ou, yon lè tout bagay ap chanje. Mwen kwè nan sa m di w la wi manman. Pa dekouraje manman. Sitou lè se malere ou ye, menm lè ke ou abòde yon moun, se enèji w ou pral bay, e travay yo pral ba w fè a, se travay pou 5 moun fè. Malgre sa, ou parèt san valè. Men manman, pa dekouraje. Fòk ou gen yon pase manman. Demen si Dye ve, lè bagay yo nòmal, ou konn kote w te sòti, e lòt k ap vin dèyè yo, y ap pran kouraj manman. Pa dekouraje tande manman. Ok non pitit mwen, si m pa t genyen yon pitit gason m nan, m pa konn sa m t ap fè. M te ka gentan fou deja wi si m pa t genyen w. Vwala manman. Men, e sa k fè w wè? Hum. Non manman, m toujou la pou ou. E sa k fè w wè? M oblije. Ou fè twòp sakrifis pou nou manman. Ou toujou la pou nou. Dakò manman. Mèsi anpil wi pitit gason m nan. M p ap dekouraje non. E pou sa k fè m genyen grenn pitit gason sa. Pa enkyete w manman, m toujou la pou ou. Mwen pa enkyete. Man, m gen dòmi. M fatige. An fè ti kouche anndan non. Ok, nan pral fè apre fè manje a. Pa gen pwoblèm. Mwen pral fè manje pou pitit gason. Mwen al kouche. Mwen al kouche. Voye sou bebe pou mwen anndan an wi. Wi man, m ap fè sa. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi wi. Hum. M pa gen lechwa non. Se bay pou m oblije bay bebe pou m ka fè avni pitit gason m. Pou m ka fè avni timoun mwen yo. Bebe pou m oblije bay.